Manman Matis ki tounen jodi a pou yon lòt ti videyo. Byenveni sou chanèl Manman Matis la. Pou moun ki nouvo, nou se Nilsa e chanèl la rele Manman Matis. Nou pale de migrasyon, de lòt bagay ki gen rapò avèk jan moun ap viv oubyen de kilti ayisyèn. Kounye a la, nou pral fè yon lòt ti videyo ki pale de yon akt ki te pase an 1994 e ki rele VAWA, Violence Against Women Act. An gwo, ki sa li ye? Se yon akt yo te pase, lè m di yo a, depite, senatè, te vote depi an 1994 ki pèmèt fanm ki sibi vyolans nan men konjwen yo, yo pa te oblije marye, men depi yo t ap viv nan kay ansanm, yo ka ranpli fòm sa, mande pwoteksyon pou yo pa retounen nan peyi yo. VAWA a pa sèlman pou fi, li pou gason tou. Gason sibi vyolans nan men fanm tou. Se pa sèlman fanm ki sibi vyolans. Sa k fè yo pale plis de fanm, se paske pa nou an fèt pi souvan. Sitou jodi a se 8 mas, Jounen entènasyonal dwa fanm. Sijè a byen vini. Gen kèk jou la, yo pote yon bann modifikasyon nan VAWA ki rann li pi fasil pou yon moun aplike epi pou yo reponn yo, paske avan yo te mande yon bann prèv, yo toujou mande prèv yo, men l pi fasil. Depi w gen prèv ou te abite ak moun nan nan kay, ke se temwanyaj, ke se yon papye, donk ou gen dwa marye, konsa tou ou gen dwa te plase, ou fè pitit avèk moun nan, e moun nan te kòmanse ranpli papye pou ou, li deside pa ranpli l ankò, oubyen l pa t ranpli l ditou, men kòm moun sa a ameriken dorijin oubyen natiralize, oubyen moun sa a gen rezidans nan peyi a. Se kondisyon sa yo ki pèmèt yon moun ki t ap viv avèk yon konjwen, ke ou te marye, ke ou pa marye, pèmèt moun sa a gen aksè avèk sa nou menm nou rele VAWA. Jan m di a, VAWA se Violence Against Women Act. Yo vini avèk VAWA pou pèmèt moun sa yo defann tèt yo, defann tèt yo, se pa fizikman, men fè aplikasyon devan lalwa, devan USCIS, ki se biwo ki regle afè migrasyon sa a, e pèmèt moun sa a gen yon estati legal nan peyi a. VAWA se yon akt ki ofri sekirite avèk endepandans anfas moun ki maltrete w la. Lè w ranpli fòm sa a epi ou vin jwenn papye, papye sa a se yon rezidans ki valab pou 10 an. Donk depi yo gen prèv moun sa a te fè vyolans sou yo, Vyolans la pa sèlman fizik, li ka moral tou. VAWA sa a, aplikasyon sa w fè a la, sibi vyolans lan men w pa t janm pote plent pou moun nan. Ou pa janm akize moun nan oubyen janm pote plent pou li. Moun sa a kontinye ap fè vyolans fizik oubyen emosyonèl sou ou. Ou ka ranpli fòm sa a ki se VAWA, yon fòm pou moun ki sibi vyolans nan men patnè l, fanm kou gason. VAWA, li ka pèmèt ou jwenn rezidans 10 an, li ka pèmèt ou jwenn kat pou travay, konsa tou ou ka jwenn otorizasyon pou vwayaje. Ki prèv ou ka bezwen pou montre ou t ap viv avèk moun sa? Si w gen yon papye lwaye kay nou te ap viv ansanm, ou gen papye bank, ou gen temwen, ou gen yon papye doktè ki montre, yo montre mak sa ou gen sou ou oubyen yon blese ou pran se patenè ki ba ou li. Ou ka tou gen yon fòm restraining order, papye kanpe lwen. Ou ka itilize papye lekòl tou, adrès, ou gen randevou doktè, yo voye l sou adrès sa, donk se menm adrès la, papye lwaye, papye bank, donk ki pwouve ou te nan menm adrès avèk moun sa e ou fè yon tan avè l, konsa tou ou gen dwa se timoun ou fè avè l, tou sa ka pèmèt ou ranpli VAWA. Aplikasyon sa, fòm nan rele I-360. Yo pote yon ti bemòl, si w te gen pwoblèm avèk lajistis pandan 3 zan avan ou aplike pou VAWA, fò w bay yon bann prèv pou montre se pa ou ki te antò nan moman yo te arete w la, pa egzanp lejitim defans. Desizyon USCIS pote la pou fè yon ti leve lamen, pèmèt aplikasyon VAWA pi fasil, desizyon sa kòmanse respekte depi 10 fevriye 2022 a. Yon moun ki fè aplikasyon pou VAWA apre dat sa, l ap pi fasil depi w bay prèv ou te abite avèk moun nan a yon moman done, li fasil pou aplike epi jwenn yon repons favorab. VAWA se yon lòt fason pou vin legal nan peyi Etazini. Kòmante sa n panse de VAWA, èske nou pa gen moun nan antouraj nou ki gen pwoblèm sa yo men ki pa okouran vrèman kòman pou li soti tèt li nan sitiyasyon an. Pa bliye, M pa bay enfòmasyon sa yo a tit. pwofesyonèl. Donk, se yon enfòmasyon m genyen e m pataje l avèk nou. Si n bezwen yon plis enfòmasyon, n bezwen fè yon demach jiridik, nou ka wè avèk yon avoka ki espesyalize nan afè migrasyon. Se te avèk nou Manman Matis. Kontinye gade, pataje, like, kòmante, epi abone a chanèl la. Sitou, pa bliye peze bouton notifikasyon an pou n pa rate okenn nan videyo ki gen pou vini yo. Babay, a la pwochèn!